Jemseph ap prezante nou Jemseph Cup sizyèm edisyon sou Parc Le Val de Saint-Marc. Sa a se yon tradisyon. Jemseph Cup sizyèm edisyon ap kòmanse 26 desanm pou 31 desanm 2024. Kategori U15. Objektif chanpyona sa a se evite delenkans jivenil, ankouraje lajenès, pwomouvwa de valè pozitif e kreye yon espas de devlopman sen. Men lis ekip k ap patisipe nan sizyèm edisyon Jemseph Cup ane sa a. Expert AC, Flambeau AC, Yam AC, Catherine Flon, Flamme AC, ASB, Reg AZ. Sponsor, Blue Heaven, Langaj, yon aplikasyon serye ki fèt espesyalman pou Ayisyen. SCD Supermarket, Dawi Tech Multiservice, Rafa Clinique Médicale, Bonne Chose Complexe Médical, ak tout lòt fanmi, zanmi Jemseph ki toujou sipòte chanpyona. Sizyèm edisyon Jemseph Cup, Parc Le Val de Saint-Marc, 26 desanm au 31 desanm, kategori U15. Vin sipòte lajenès, Jemseph Cup, mèt beton an.